Hello, hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou pase semèn nou? Se zanmi nou Youma ki parèt nan yon lòt videyo pou vin salye w e ankouraje w. Nou di Bondye yon gran mèsi dèske li te fè nou pase semèn nan an byen, kote nou te sòti al travay, al legliz, men li te pwoteje nou, li pa t kite anyen mal rive nou. Se pa bon nou bon, se pa anyen nou fè devan zye Bondye ki bon. Lè n ap panse, n ap imajine tout tenten nou fè devan zye Bondye, men l toujou la pou pwoteje nou, li toujou avèk nou, sa fè nou toujou, mwen toujou vini pou m ankouraje w, eskize m, pou w toujou bay Bondye yon ti tan. Saba maten sa se moman m pral sòti nan wout pou m al di Bondye mèsi pou tout sa l fè nan lavi m. Si m ap viv, si m kapab vin kanpe la pou m ap pale avè w, se yon favè, se yon gras. Ou menm tou, fè menm bagay lan tou. Ale pran ti tan. Si nan moman la ou pa legliz, whatever nan pozisyon w ye, toujou bay Bondye yon tan. Si se demen, si Dye vle, ou pral legliz, toujou fè sa, pa kite lajan, pa kite travay, pa kite anyen enpeche w pase yon ti tan. Paske m toujou di w sa, ou ka di, bon, m ap priye lakay, or pandan midi m ap pran ti tan. Yes, ou kapab fè l. Ou ka toujou priye lakay, men pran yon ti tan. Pran yon jou nan tout 7 jou an pou di, bon, m pral legliz, m pral di Bondye mèsi pou gras li, pou favè l anvè m, pou sante li ban mwen, paske m sòti, m rantre, li pwoteje pitit mwen, li pwoteje mari m. Se pou di Bondye mèsi pou sa. E sa fè mwen toujou parèt pou m ankouraje w, pou m di, Bondye renmen w, fè sa Bondye mande pou fè, malgre li pa osi fasil. Mwen menm k ap pale avè w lan, li pa fasil ditou pou mwen menm. Men m kapab di w fè efò, ann fè efò, ann nou met cho pou Bondye kenbe men nou. Si se nou menm ki kenbe men Bondye, nou ap toujou ka tounen back nan tout sa n ap fè yo. Men si se Bondye ki kenbe men nou, l ap mennen nou kote li vle mennen nou an e kote k ap bon pou nou menm nan. Mwen te pase pou m di w sa, Bondye renmen w, fè sa Bondye mande nou pou nou fè. Dakò? Mwen gen yon ti konsèy pou nou menm maten an ki p ap twò long. Mwen vin di w kontante avèk sa w genyen. Kontante avèk sa Bondye ba ou. Pa gade sou paske ou wè yon lòt moun gen yon bagay pou di, oh my God, sa m genyen an pa enough, Bondye pa beni m enough, Bondye pa fè enough pou mwen menm. Kontante avèk ti machin sa w genyen nan men w lan, ke w achte pou 1000 dola. Demen, jodi an w ka achte sa pou 1000 dola. Ou pa janm konnen plan Bondye pou ou menm. Se sa k fè pwofite al lekòl, aprann yon bagay pou vin gen yon bon travay pou demen, si Dye ve, pou ka achte yon machin ki vo dè, you know, plis ke 1000 dola sa ou depanse ou achte sa. Kontante avèk ti rad ou genyen an. Pa paske w al legliz lan la ou yon moun abiye byen fre, byen bèl, epi w ap gade, w ap di, oh Bondye, poukisa se sa ke ou ban mwen pou mwen mete? Non, kontante, se sa w genyen jodi an. Ou konn sa bèl lè w genyen sa w genyen, you happy, ou kontan avèk sa w genyen, Bondye ap beni w, l ap ba w plis, menm si w pa t gen lajan pou achte. Bondye ap voye yon moun sou ou tou. Bondye ap met yon moun sou ou tou pou ba ou ti kay ou rete an. Jounen jodi an ou ka rete nan yon efficiency just like me. Ou ka rete nan yon big house just like, you know, just like, se sa w genyen. Sa w genyen an kontante avèk. Pa paske yon lòt moun ou wè k rete nan yon gwo chato, ou pa di, oh my God, Bondye pa beni m, li pa mete m nan yon gwo chato. No. Ou pa konnen kisa moun nan fè pou l te gen chato an. E ou pa konnen depi ki lè l t ap travay. Se moman pa w kounye a, di Bondye, mwen vle, mwen satisfè avèk sa m gen. Sorry, mwen satisfè avèk sa m gen an. Lè w vle ban m pi gwo a, w ap ban mwen l. E mwen menm m ap fè yon efò de la part de mwen menm pou m travay, pou m travay plis, si se pou m al lekòl, pou m aprann yon bagay, pou demen si pou vi an ka chanje. Pa obsede de sa yon lòt genyen pou ap minimize tèt ou, ou pou ap des, moun nan te kapab la depi syèk, depi dè tan, epi li genyen l anven ou, li satisfè ak sa. Se paske ou pa janm konnen, li te kapab nan kwen kay moun li t ap dòmi. Li te kapab nan lari l t ap dòmi. Paske lè n ap pran egzanp de yon pakèt lòt moun ki vin milyonè, se nan machin yo t ap dòmi. But yo te kontan avèk kondisyon paske yo ka gen machin nan. Yo dòmi anndan machin nan. Men gen yon lòt ki se yon ba pon l ap dòmi. Paske depi w kontan, depi w satisfè avèk sa, avèk sa w gen kounye a, Bondye gen pou beni w plis. Pa enfliyanse nou de sa yon lòt genyen. Moun nan li te la anvan, l ap toujou gen anvan w. Paske ou pa konn depi ki lè l t ap travay pou l posede bèl machin nan, pou l posede bèl kay lan. Ou menm ki vini kounye a, devwa pa w, ou pral lekòl, ou pral aprann yon bagay, pou w kapab genyen sa w anvi genyen demen si Dye ve an. Paske si w pa gon bon djòb, ou ka, si se pa Bondye ki fè yon bagay tou, ou ka gon bon djòb epi ou pa ka reyalize anyen. Ou konprann? E Se sa fè m di nou travay di, travay pi di pou nou reyisi demen si Dye ve. Ale lekòl, fokis. Pa bay tèt nou pwoblèm paske nou wè yon moun gen yon bèl machin, o moun nan gen yon bèl rad sou li, o li abiye pou tout lajan l. Se moman pa l, kite l, satisfè avèk tèt ou, satisfè avèk sa w genyen an. E lè sa, Bondye ap ba ou plis. Bondye ap ba ou plis. Men lè w pral doute, lè w pral tante de sa moun nan genyen pou w ap kesyone Bondye, pou w ap di Bondye, why ou pa t ban m yon bèl kay? Oh, why ou pa t ban m yon bèl machin? Se pou w pran ti tan pou w ap imajine. Valè anpil moun ki ta renmen gen yon ti bout machin. Oh, anpil moun ki te ka renmen even yon tòl sou tèt yo pou pare lapli, pou pare solèy. Paske lè n ap imajine yon pakèt moun nan lari, yon pakèt moun nan lari, yo pa gen kote pou yo rete, se anba pon y ap dòmi. So, si Bondye fè w favè a, ou kapab gen yon kote pou dòmi, ou kapab sòti, ou gen yon bout machin pou kou oubyen ou gen yon bekàn, kontante, satisfè avèk sa k nan men w lan. Pa kite anyen nan mond sa, paske bèl machin moun sa ou wè k ap ouvè kò l, ou pa konnen si se pa yon, se tankou mwen janm di l, mwen menm toujou di se prete y al prete, paske yon moman lè w pa ka peye machin nan la, yo pran l nan men w, yo rale l, yo pran l. Men lè w wè w travay, ou, sorry, solèy la anpil, lè w wè w travay, ou save lajan w, epi w depanse, w achte afè w, ou santi w fyè. Pa entimide de sa w wè yon moun genyen, pa entimide de bèl kay ou wè moun nan genyen, or de bèl machin ou wè moun nan genyen, or fason l abiye, bèl valiz ou wè kenbe nan men l lan. Ou pa konn depi kilè li t ap travay. Li t ap travay lontan pou li reyalize sa. Ok? Ou menm ki fenk parèt, priye Bondye, travay di, fè Bondye konfyans, montre Bondye ou apresye sa w gen nan men w lan, ou satisfè avèk ti sa w gen nan men w lan, e ou pataje. Pa rann kont ou te ka nan yon ti bout chanm kay, ki yon sèl chanm kay. Yon moun gen pwoblèm, li bezwen fè yon ti detant, ou bay. Lè sa Bondye ap beni w, Bondye ap wè ou gon kè sansib, ou gon kè ki renmen bay. So li menm tou l ap vide benediksyon l sou ou menm. M vin di w kontante avèk sa Bondye beni w. Se sa l wè w merite kounye a li ba ou l. Se sa li wè w merite kounye a li ba ou l. So, demen si Dye ve, li ka ba w pi plis lè l wè ke li ba w piti an, ou satisfè ansanm avè l. Si ou vin nan peyi a, gen de seri de bagay ki poko ka mache nòmal pou ou, ou te wè yon moun ki te vini, ou te ka anvan moun nan wi, men Bondye beni moun nan anvan, Bondye te pase nan yon lòt chemen pou moun sa. Chemen pa w la pran plis tan, rete pasyante, pasyante, fè Bondye konfyans, Bondye kapab chanje tout sitiyasyon, tout bagay ki parèt difisil, Bondye gen pou chanje yo. Sèlman asepte avèk sa Bondye mete nan men w lan, kontante avè l, e lè sa ou va wè grandè Bondye nan lavi w. Mwen jis te pase pou m te ba w ti konsèy sa, satisfè ak sa w gen nan men w lan. Kenbe l. Si w gen yon pen, pataje l. Pa panse se yon sèl moso pen pou pèp, pataje l avèk yon lòt. Pataje l avèk yon lòt. Lè sa Bondye ap beni w plis. Pa wont ou gen ti bout kounou, yon bann granmoun yo toujou di se yon ti bout kote pou dòmi, pou wont di moun oh se la w rete, se de, non! Se pou w fyè paske w genyen l, paske gen moun ki pa genyen l. Gen moun se anba pon y ap dòmi jan m sot di l lan. Kontante avèk sa w wè Bondye beni w annatandan pou li menm nan. Li poko ba w bèl, bèl machin nan, li poko ba w bon travay la, li poko ba w bèl kay la, se paske li wè si l ba ou l kounya, ou ka detounen rega w anvè li, lè sa li pran plis tan, oubyen li jis kite w ap sibi de sitiyasyon, e lè l delivre w pou kapab kanpe pou vin di, kisa Bondye ye? Kisa Bondye ka fè? Kote m soti? Sa Bondye fè pou mwen? Gen de lè Bondye pase mizè ansanm avè nou, li pase de wout difisil ansanm avè nou, se pou lè l ban nou sa ke nou gen bezwen an, pou nou kapab ankouraje yon lòt ki vin nan menm sitiyasyon sa a, pou vin di l non, pa dekouraje, sèlman fè Bondye konfyans e kontante avèk sa l ba ou. Nou konnen se zanmi nou Yoma ki toujou la avèk nou, ki toujou la pou ban nou konsèy. Mwen renmen nou anpil, mwen kwè ke nou renmen m anpil tou. Toujou rete sou chanèl la paske m ap toujou ankouraje w, m ap toujou vin avèk de bagay pou fè kè w kontan e ankouraje w. Pase yon trè bon, trè, trè bon jounen avèk la gras de Dye. Fè Bondye konfyans, kite Bondye pran premye plas nan lavi w. Se zanmi w Irma. Ciao, bye!